ka mennen papa. Gad on gwo gala chanay. Who's right, baby? Who's right? Nou pral apèn sa. Who's right, baby? Who's right? Yo mèt sa li best. Mystic, Mystic, Van Billy, Olo, Stop. Ah, m sonje frè a, papa. M sonje foukan, papa. Oh! An pale de sa, men. Si l te la, l t ap byen enjoy avè nou la. An pale de sa, men. Ou konn fanm k avè foukan pa renmen foukan? Wi, men. Ah, papa, m tande yon seri de bagay k ap pale vre, men. Manzè pa bon moun, men. Manzè se dènye tèt grenn bouzen ki egziste. Ou di mwens. Ban mwen. Ou di mwens, bouzin. W ap pale tenten w. Non, se bon. Bon, lè manzè fè yon bagay kote prezans mwen, m sezi. Manzè gon bòs mason k vin lòt bò a pa bliye. Ou pa apre de twa jou jwenn misye ap poze blòk sou li. Ban mwen. Oh, foukan, sa gen la pou bagay. Gen menm patnè. Se la. Chalè mesye, chalè. Chalè vre, fè cho vre. La ti chalè. Sa gen, apa nou pa wè w menm foukan? E pa wè nou wè m la mesye. Lè nèg damou vre mesye. Tout bagay nou e damou, damou mesye. Tèt chaje. Antouka, banm di w yon bagay menm. Foukan menm. Ou konn nèg isi yo, yo toujou ap kache w de se de bagay. Men mwen menm ou konnen byen, it's Kameni baby, depi m konn yon bagay fò m lage l. Ou konnen menm, madanm ou pa renmen w menm. Ay nou menm e sa nou fè, nou fè menm? Depi nou wè de moun ap byen viv, nou chache yon jan nou mete divizyon nan mitan yo. Ah, e divizyon rele sa menm? Oh rele sa divizyon foukan. Ah bon. Ebyen antouka banm di w menm. Madanm ou pa renmen w menm. E si m ou menm, m pase manzè yon tès. Men, sa Kameni di an e vre papa. Tès kisa mesye? M pa leta, m pa fè egzamen ofisyèl, m pa medsen, epi w ap di m pase l tès. Ki bagay tès n ap vin di m nan la? Sa se ou k konnen men. Sa se ou k konnen. Men si m te ou menm papa m pa t gad bagay la konsa men. E sa di wi men pou nan laj ou rive la epi pou pa ka jwenn yon fanm serye rete bò kote w. E pa madanm mwen bò kote m? Madanm ou bò kote w. Fanm mwen bò kote m toutan. Ou ka panse l bò kote w papa l byen lwen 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 wi men. Li ka jis Okap wi. Ah antouka se ou ki wè. Ou ka ou ka ou si w vle pase l tès la pase l bon. Gad kòman manzè kanpe. Ebyen sa m di l si l vle wi. E si w vle wi. Mesye nou fè m pa sou gwòg la ankò la. Kòman w pa sou gwòg la ankò a menm? Ki bagay w ap fè konsa foukan? Mesye m pap ba nou manti. Se yon konpitè ki nan tèt mwen la k ap travay. Tèt ou pa gen lojisyèl la zanmi. Se yon bagay ki dwat. Madanm ou pa renmen w vre se byen w li renmen menn. Kòman w fè pa sou gwòg? Misye gentan gate san m yo. Brother, mwen m kite w tande papa. Misye funny menn. Monchè ban m pran gwòg mwen papa. Yo, baz, jan w wè nou di w lan menn, jere mayo. Misye funny menn. Ou yon vye fanm nan men w. Jere mayo paske e patnè nou ye menn, nou pa ka trayi w menn. Men manzè menn, jere mayo a manzè frè. Kòm nèg yo di m fè yon tès. M pral fè yon tès pou m wè si manzè renmen m tout bon vre. M pral pran pòz mwen mouri. Non, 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 sa pap bon. Kòm gon kesyon de kowona k ap pale, m pral pran pòz m gen kowona, epi m pral wè si manzè renmen m vre. M pral pase tès la. Chérie! Bébé! Bébé! Men mwen, ou manje m ap fè w rele m. Sa w gen la? M santi m pa bon. Kòman sa w santi w pa bon an? Ou serye? M gen la gen kowona. Ay, men nan figi m ou fè sa ankò? M gen kowona cheri. M ap mouri. Rele anbilans, rele anbilans cheri. Ok, ok, wi, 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 wi. Wi, wi. Rele anbilans non, m ap mouri. Cheri, respire. Respire. Rele, rele anbilans mwen. M ap mouri, bebe. Alo? Silvouplè, nou gen yon ka la. Ok, Mèje, premye kafou Site 3 nan, nimewo 52. Vini vit. Pou m mouri, pou m kite bèl fanm sa, mesye. Non, cheri, ou poko ka mouri. Ou poko pase mizè. Kot papye kay la ye? Hein? Li nan tiwa. Kote kle machin nan? Nan tiwa a, cheri. Ou pat banm dòt sinyati sou kanè a? Wi, tout nan tiwa a, cheri. Ay, kòman ba sa, yon bon bagay ki vin pou mwen la. M te tou bezwen lage pye m sou misye, tenten sa m pa fout menm bezwen l ankò. E gon nèg m ap renmen ankò. Kaka sa te mèt mouri si e pou mwen, m pa bezwen l. Ay, kòman. Mèt mouri. Non cheri. Mèt mouri. Sa vle di sa nèg yo te di a, e verite. Ban m pran sa yo pou ou. Ban m pran sa yo pou ou. Fout ban mwen. Sa vle di, m poko menm kouche menm, ou nan ou gentan bezwen mouri. Se pa sa, se pa sa cheri. Se pa yo k ap mete an sekirite. Pran pòt la pou ou. Non cheri, non, non. Pran pòt la pou ou. Respire, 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 respire. Pran pòt la pou ou. Non, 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 cheri, ou pa ka mete m deyò konsa. M pa gen pèsòn. Ah, shit. Pran deyò pou ou. Non, cheri, se nou l ye. Se nou l ye. Nèg yo te di m sa. Non, non, kite sa. Non, non, non. Nèg yo te di m sa. Nèg yo te. Woy! Deyò! Deyò! Cheri, non. Deyò, deyò, deyò. Deyò, deyò, deyò. Pa nève m non, deyò. M di w m fèt gon nouvo nèg la wi, Laurent l rele. Resi gen youn? Ah ou sou fè kaka lè w gen youn sou 3. W ap nève m. Nèg yo te di m sa. Deyò! Sèl Laurent m gen, m pa gen 2, m pa gen 3 ankò. Deyò! Fidèl cheri a Laurent, m fidèl. Deyò! Bouzen! Kite bouzen! Vwazen! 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 Oh, sa k pase la? Oh, sa gen madanm ou konsa? Madanm ou konsa, vwazen? Oh, tout pèn yon fanm se pou yon fanm, poukisa w mete l deyò konsa, vwazen? M te voye lèt ba nou. Men vwazen, se vwazinaj nou ye la, vwazinaj se drapo, vwazen. Nou menm menm menm, e sa sèlman nou fè sou katye a, veye afè moun. Al fout regle afè nou non, n a fè pi byen. Deyò! Ou menm ki sou moun! Ou menm ki sou moun! Ou genlè konnen m konn yon kaka pou ou. Bouzen sa menm kote l pral la? Ann ale tande, bouzen pa vin tande nou la. Mwen menm kote m ye a pa menm di m.